So, nou pral montre w 5 pwosès pou kapab konprann fòm 1040 lan, paske se li menm ki fondasyon taks la. Nou sonje m t ap pale nou de fondasyon, lè w pral bati yon kay, gon fondasyon ou bezwen fouye, gon fondasyon pou fè pou kay lan. So basically, nan baz fondasyon sa, se fòm 1040 lan ou jwenn. Fòm sa w ap gade la, se li menm menm ki fòm 1040 lan. E fòm se, menm jan m di nou, chak ane, ane yo diferan, fòm sa se pou ane 2020. Men sa, pati sa w ap gade a, se sa nou rele tou main info sheet. Nan main info sheet lan, tout enfòmasyon sa yo rete menm. Ka gen kèk ti chanjman ki fèt nan front end lan, but sa yo pretty much yo standard. Ok, poukisa fòm 1040 enpòtan konsa? Premyèman, se li menm ki main form nan, menm jan n ap di nou, the main summary form for individual tax return and all other IRS form just feed into it, explain or supporting line item. Tout lòt bagay ou pral mete nan taks lan ap gen pou yo antre nan fòm sa ki se fòm 1040 lan. 1040 an, li build into a five-step system. Premye step lan, se enfòmasyon. Anlè la, n ap gade la, soti la pou rive la, sa fè pati enfòmasyon. Kisa w ap jwenn ladan? W ap bezwen kolekte oubyen pou kapab fill pati sa, nan premye pati fòm nan, nan pati enfòmasyon, se sa n ap jwenn. Non moun nan, stati filing status li, nou pral wè pi devan, gen plizyè filing status, e nou pral wè kòman tou filing status yo chanje montan taks lan, si moun nan ap dwe oubyen si l ap gen pou peye plis nan sistèm taks lan. So, soti nan tèt lan la pou rive la, se sa ou n ap jwenn, e n ap move nan second step la. Second step la, se income. Tout income ripòte nan lin 1 jiska rive nan lin 8. Fò taxpayer a, oubyen ou menm tax preparer a, ajoute tout sa yo kliyan ba ou. W, wage and salary, W2 oubyen 1099, self-employment oubyen moun ki gen biznis, ou bezwen yon P&L, profit and loss statement, pou yo ba ou, moun ki resevwa interest nan bank yo, y ap gon fòm y ap ba ou 1099 interest. Si moun nan gen kay ki nan lwayaj, yo gen rental income. Tout sa yo ap prale nan lin 1 jiska lin 8, nan dezyèm pati nan fòm 1040 an. Step 3, dediksyon. List all deduction the taxpayer is eligible to claim to reduce their taxable income, such as, sonje sa m te di w lan, tout dediksyon e ou genyen pou fè pou kliyan lan, tankou ou ka itilize sa nou rele standard deduction oubyen itemized deduction. Nou genyen nan deduction sa yo ki se mortgage interest, moun ki gen kay ki peye interest sou mortgage yo, y ap resevwa yon fòm. Property taxes, moun ki peye tax pou pwopriyete yo, moun ki bay donasyon nan òganizasyon, moun ki gen bil lopital, sa yo se dediksyon nou ka itilize pou redwi nonb total kòb moun sa yo ap genyen pou yo takse yo sou yo. Ok? Remember, deduction lower the income you tax on. And that can make a big difference. Nan step 4, nan lin 20 pou rive nan lin 33, e n ap jwenn sa nou rele tax credit. Kisa ki tax credit? Pa egzanp, n ap pran child tax credit oubyen earned income tax credit. Se sa nou rele EITC. Oubyen education credit, American Opportunity Credit, Lifetime Learning Credit. Sa yo se kredi yo ye, n ap jwenn yo nan step 4, ki se pati sa n ap gade la, soti nan lin 20 pou rive nan lin 33. Step 5, ki se closing, determine the outcome. Is the taxpayer receiving a refund or owing a balance? Èske taxpayer a ap resevwa yon refund oubyen y ap gon kòb pou yo voye peye ale? Ok? Clearly explain the result in the walkthrough, the full return with your client. Apre w fin finalize tout bagay avèk kliyan lan, nan pati sa, ki nan step 5 lan, soti nan lin 34 rive nan lin 37, se sa k pral montre konbyen kliyan ap genyen pou l resevwa oubyen voye, peye.